Sa ki la, patwon? Sa ki la? Chet, man. Kote w prale ou prese konsa? Prese la, m prese anpil, man. Sa k pase? E, se yon dam, wi, ki rele Dòsine. Dòsine, bon, se pandan ke li pase anba nan zòn nan epi li di tout moun yo al swiv li. Mwen menm, mwen, li di pou nou tout al swiv li? Wi. Epi, se sa k fè w prese konsa, w prale, w ap kouri ale konsa? Nòmalman, pase mwen, li di m al swiv li. Pou nou tout al swiv li. Lòt moun yo dèyè a, wi. Monchè, pran tèt nou tande. Pran tèt nou. Mwen menm m konn enfòmasyon an. Ou pa ka di moun nan di pou al swiv li. Efektivman, li di pou al swiv li, men se pa, sa w panse a se pa sa l di. Li menm men sa l di. Li di pou tout moun al swiv li. W ap tande, ou pa tande nan tout katye a la, tout moun la se ap al swiv li. Men se konsa. Men kijan, men kijan li ye. Lè l di pou al swiv li a, sa vle di se yon chanèl YouTube li genyen ki se Dolcine JGF Prod. Sa vle di, w ap abòne avèk li epi w ap peze ti klòch la. Kounya la, depi w fin fè sa, tout videyo, ou wè l gon pwojè l ap travay sou li la ki se Pouki se mwen, ebyen, w ap chita lakay ou pa bezwen peye tikè pou videyo a vin jwenn ou. Depi w chita la gade, se pou w tande, li tande, ou tande l tonbe, foup, sou telefòn nan. Epi menm kote a ou mèt kòmanse gade l la. Ou gen telefòn nan? Wi. Ban m mete l pou ou. Ban m mete l pou ou. L ap vin jwenn ou. Se pa bagay ou pral peye tikè tankou ou wè moun yo ap vwayaje. Non, pa gen bagay sa. Zanmi mèsi anpil. Paske ou wè la, tout fwa m pa t jwenn Dòsine sa la, e mwen m pa t ap kanpe. E gras a ou menm la wi. Si l bon pou mwen, si ou gade l tou l ap bon pou ou. Paske pwojè y ap travay sou yo e moun sa yo vrèman ankourajan. Sa k fè lè w gade moun sa yo, konsa gen anpil leson w ap tire. Ou di se Dòsine JJF JJF Prod. Depi w ni tape l la konsa la, men li, vin gade, gade pou wè. Ou wè? Ou jis ale sou YouTube, sou YouTube, epi lè w rive. Ok, ok. M gentan wè mi. Ou wè? Ou wè wi? Degaje w, degaje w kounya la, degaje w kounya la. Bon mwen te, bon depi m te vin bò li la, mwen panse w pa t ap menm rete la menm. Mwen panse w gentan rive la. Monchè, granmoun nan di w di konsa. Ou wè kote m kanpe a la? Ou wè kote m kanpe a la? Depi l tonbe la m tou jwenn li. Ou di depi l tonbe, kèlkeswa kote m ye a m pa bezwen avyon ni anyen. M mèt ale w a ban m nouvèl aprè lè nou. Ebyen pa gen pwoblèm. Monchè se la, se dèyè l m ta prale, mwen m tou tounen. Bon, bon fin jwenn bagay la, rezilta nan men w wi. Gade mesye, ou wè lavi sa. Gade bagay pou moun nan pa konnen wi, konnen Dolcine JGF Prod se yon twoup k ap travay. Sa vle di yo, misye oblije al swiv li. Sa fè wont. An verite pito m ale. Paske si m yon lòt moun te konsa rive ankò, mwen monchè m te ka di ke m mal pase. Mwen. M panse ke anndan feyton sa nap jwenn yon pakèt bann leson kap tire. E nap jwenn ti blag tou wi. Mwen m avè Fadem la. Poko pitit gason m, wap pale de yon pwojè. Pwojè kiyès menm? Oh! Genlè w fou menn. M pa konprann. Ou genlè pa nan mond lan Fadè. Ah ou pa pran bò kot pitit gason non. Ou ka pran bò kote men pa. Ou pa tande pale de chanèl Dolcine JGF Prod la men. Dolcine JGF Prod? Yeah men, se sou li nou pral fokis la, nou pral frape mèt la. Ou pa di m sa menm. Fanatik yo menm. Pale avè yo Fadè. Ou pa di m sa menm. Enben tout fanatik yo, m ap tann nou, ou konprann. Envite zanmi w, frè w, sè w. M ap tann nou, dakò? E pase la, ou konprann, ba l grenn abòne a, ou konprann. M ap tann nou tout. Mwen avèk pitit gason m la, nou pral ba l grenn byè. Tchaw! One love! Pa bliye depi nou wè vizaj sa, yo nou pa bezwen doute, ap gen bagay. Se poutèt sa nou bay tan nou, konprann sa m di w la, nou poze san nou pou n pote bagay nouvo e bagay ki santi bon. Pral gen lòbèy. Depi se mwen ki di l, konnen l bon. Pral gen lòbèy. E ou menm? E ou menm? Yeah. One love. Ya men, m apèn rive la zanmi m. M deja rive nan randevou pou ki se mwen an. M pa konn si w abòne avèk chanèl la deja, Dolcine JGF Prod. Dolcine JGF Prod. Monchè m swete w fè menm jan avè m, m pa ta swete w pèdi youn nan randevou sa yo konsa. Dakò? One love, one love. Kèt! Se pa tout kote m pase sou katye a. M wè tout moun nèt se yon sèl bagay, se abòne avèk Dolcine JGF. Yo di m ki gen yon nouvo pwojè. Sanble pwojè a bèl anpil wi menn. Lè m rive lakay m pap ezite fè sa non. Kan m rive m pral abòne e m ap envite lòt moun al abòne tou paske jan y ap pale m de Dolcine JF sa sanble pwojè a bèl. Yo di m yon pwojè ki rele Pouki se mwen. Kan m rive lakay mwen, m pa ka pa fè sa kanmenm. Pwojè a bèl anpil wi la, sanble sa. Hey, sa frekan! Ou pa pran nouvèl sa? Sa gen? Ou pa pran nouvèl sa? Dolcine JGF Prod ki pral lage yon nouvo feyton ki rele Ou te pran nouvèl la tou? Wi. Se pou rezon sa m vin la wi. Monchè. Èske w abòne deja? Monchè, m potko fè sa non kounya la. M ap prese pou m al kouri fè sa pou m pa rate pyès nan epizòd yo paske yo di m feyton an ap bèl anpil. Monchè m ta swete w fè sa paske m pa ta swete w rate youn nan randevou sa yo. Anben poutèt sa m prese konsa. Abòne, abòne! Monchè, kite m kouri ale. Alèz, alèz. One love.